Men sepandan, si w gen yon minimòm de konsyans istorik pou konprann ke pandan 200 zan ki pase yo la, nou pa ka kontinye konsa. Il faut une rupture. Monchè, m ap di w yon ti bagay. W ap oblije angaje w sur yon vwa de yon nouvèl Ayiti atravè yon ripti kote ke pou n akouche yon revolisyon pou n chanje sa. Men sinon, se toujou menm makiyaj sa y ap bay. E m ap garanti w sa. Kounye a vini, l ap fè eleksyon, epi pa etone nou pou nou wè menm figi politik yo, klas politik ki gen dosye Petro Caribe, ki gen dosye CIRH, ki nan dosye CNE, ki nan dosye FNE, tout nèg sa yo retounen refè sifas ankò. Paske mekanis de koripsyon sa a, yo pa ka kite l eklate. Il n'y a que la révolution qui peut juger tous ces chenapans, tous ces corrompus. Pa gen lòt bagay ki ka fè l. Ou pa ka pran Garry Conille pou di Garry Conille pral parèt, li pral batay kont la koripsyon. C'est une aberration, paske menm la kominote entènasyonal enplike dans la corruption en Haïti jusqu'aux dents.